Zòn sa a se Koto, ki sitiye nan senkyèm seksyon Gran Fon, komin Kenskòf. Men mentnan, lavi a ekstrèmeman difisil, paske premye bagay nou genyen nan zòn nan, pa gen lekòl, pa gen sant de sante, pa gen wout. Donk, se yon katastwòf pwoblèm zòn nan ye. Bon, jounen sa a kòmanse ekstrèmeman difisil paske pou moun yo resi met men nan bouch, fòk yo oblije ale Petyonvil avèk yon panye sou tèt yo, donk pou vin jwenn yon pen pou yo manje. Men si se pa sa, kèk fwa tou nou konn jwenn moun al nan rivyè a y al fè lesiv, men pandansetan moun nan konn tonbe feblès grangou, lè yo mande kisa l genyen, donk se yon soulay li genyen, se grangou l grangou. Donk nou jwenn anpil moun mouri isi an, se pa fòt swen de sante e de rejim alimantè. Bon, nou te gen pwoblèm gratèl la nan zòn nan ki te ekstrèmeman ap fè ravay, nou wè gen timoun ki t ap pèdi dwat yo, men nou te fè 3 fwa isi an deja avèk medsen, ebyen nou wè timoun sa yo kòmanse ale mye, paske nou wè men yo te kòmanse koupe an, men yo kòmanse byen bon. Bon, LPH li menm, donk se parapò yo t ap tande bri m sou Karayib, kounye an, yo di donk fò yo fè aparisyon, donk yo vin nan zòn nan, yo kòmanse pot sipò nan zòn nan. Men sa k enpòtan anndan sipò an, paske timoun sa yo pa janm al lekòl, yo ta gen anviwon 28 kilomèt pou yo ta moute mòn nan apye, donk sa vin rann paran yo oblije pa ka voye yo lekòl. Donk LPH tande kri nou, men sa k enpòtan nan kri nou an, manje an bon se vre, men lekòl lan, li mye, paske m t ap di si n ta menm jwenn pou pi piti 40 fèy tòl, ebyen kòm tèren sa anlè a se LPH yo bay li, donk se yon fason pou n wè kòman n te ka voye timoun al lekòl, paske timoun sa yo pa janm al lekòl ditou nan zòn nan, e ou wè gen anpil timoun la. Zòn nan pa gen mwayen, paske moun yo pa gen mwayen nan zòn nan, se sa k fè chak dimanch nou oblije fè kafe bay moun yo, fè manje bay moun yo, nou pa pran ofrann nan men moun yo, malgre nou fè posiblite nou met blòk atè, men nou poko ka gen mwayen pou nou ka konstwi legliz la bay moun yo, se sa k fè y ap adore nan sitiyasyon konsa. Non, nou pa pran ofrann nan men moun, paske nou wè sitiyasyon an ekstrèmeman difisil. Le dimanch, nou ba yo manje, nou ba yo kafe, donk se yon fason pou yo ka kenbe yo toujou, paske nou konn jwenn moun nan legliz lan, epi ou ka ret konsa ou wè l tonbe, paske m sonje yon fwa youn te tonbe la, pou kisa l te tonbe, se grangou l te grangou k fè l te tonbe. Sa k fè n ap viv nan kondisyon sa, se paske nou gen yon Leta, Leta pa egziste, paske Leta senpleman rekonèt kapital lan, men milye riral lan, Leta pa panse avèk li menm. Leta senpman bezwen milye riral lan lè eleksyon. Men depi yo fin, atravè eleksyon yo fini, paske m t ap panse lè te gen eleksyon la, reprezantan depite vini, reprezantan majistra vini, reprezantan kazèk vini, reprezantan senatè, e prezidan vini, paske nou te gen prezidan yo anba la, tout reprezantan yo te vini, men depi eleksyon an fini, pa gen youn ki janm voye isi ankò.